e jiskaprezan, e m bezwen klarifye l, li pa mande m klarifikasyon, kisa se yon frekan li ye? So mwen menm m ap di l klè. Amel m ap di w yon bagay. So, sesi, lè w rive sou mwen m ka fè w kanpe. Paske w pi sal pase m. Tchanpan ke w pran foure anba w yo, ou pi sal pase m. Paske mwen menm, m pa gon manm legliz mwen k ka lonje dwèt sou mwen di m kouche l. Ok? So, s on bagay ke w fè toutan. E pou m pa di, menm pitit pitit ou, bèlfi w, ou pase sou li. So, Amel, wa di m pou ki rezon ke w ap joure pastè Forge kounyè a, paske gen bagay moun yo pa konprann, se paske pastè Forge kòb la mal separe, nan kòb li te pran an, oubyen kòb yo te bay la, sa ou pran pòz w ap fè moun legliz yo konnen, misye di m yo te ban m 135 milyon goud, e misye a fè m konnen konbyen 135, mwen rize. Mwen rize anpil blòdè m. W ap fè moun legliz yo parèt, fè w parèt kòm inosan e 135 milyon de goud, e ou konnen w ap joure pastè Forge kounyè a, se paske Bagay la mal separe. Jodi a ou mande, Pastè Forge ki levanjil? Ou menm ki levanjil wap fè blòdè? Ki levanjil wap fè la? So, on sèl bagay map diw, mare ti chyen w yo oubyen mare ti tchanpan ke w genyen yo. Paske mwen si yo pale avèm map avili yo wi. M te ka di plis wi, men m jis poze m mwen menm. Jodi a map redi sa ankò, m nan emisyon sosyete. So pastè Makès pap preche la jodi a. M nan emisyon sosyete, fò m pran on ti tan pou m pale ak kèk tchanpan pou m fè yo konnen m konn pale tande. So, m ap di, avèk tchanpan Magi ki lòt bò a, avèk lòt tchanpan pastè Amel yo, k ap pede rele m pou menase m nan, m ap, m ap, m ap, m ap avili nou grenn pa grenn. Tchanpan k ap di, kite Amel fè levanjil. Se nòmal pou m kite Amel fè levanjil, paske li fè l ni deyò, li fè l ni sou vant ou. Se nòmal pou w ap di kite l fè levanjil. Men nou pa wont. E sa k fè mwen menm pou moun ap vin pale m de Bib, pou nou gen Bib nan men nou, Bib sa pa boule? Hein? Pou nou gen bib nan men nou pandan ke nou gen mari nou, epi nap kouche sou li avèk yon pastè, epi pou nap dim konsa? Hein? Pou nou kanpe pou nap vin dim kite papi, se pa paw vre. Paske Amel tèlman pa paw, li diw kouche w kouche, li diw kanpe w kanpe, li diw rele w devan mariw pou nèg la, pou nèg la kanpe lap diw devan w dous dèyè w dous, sa vle di li pase tou lè 2 kote yo deja. Li pase tou lè 2 kote yo deja wi. Pase depi w tande pou yon nèg ap di w devan w dous, sè ke li pase devan an, li konn gou l. Dèyè w dous, sè ke li pase li pase dèyè a tou, li konn gou l. Pastè tchanpan an fè rèv pou li wè k al nan syèl la. Hein? Se yon verite mwen menm m ap di nou, m ap di nou bagay klè. Pa gen yon nèg ou wè m atake m pa gen dosye sou li. Mwen menm, La Miami, Pastè Amel te vini. Gen yon dam ki resevwa Amel lakay li. Dam sa fin resevwa Amel lakay li, dam nan gen yon pitit fi. Dam nan al travay, li kite Amel avèk pitit fi a. Pitit fi a te malad, Amel ap priye pou li. Lè manman an vini, pitit la di, Manmi, èske w kwè mesye sa se yon bon pastè li ye? Jiskaprezan, pitit la pa janm ka di manman an sa Amel fè l. Jiskaprezan l pa janm ka repete manman an sa Amel fè l. M pa konn ki presyon l ba li, men jiskaprezan l pa ka repete sa Amel fè l. Ok? So, Amel p ap travay, li oblije gen yon pakèt ti tchanpan dèyè li. E sa fè tchanpan yo nenpòt sa yo di a y ap pran l. Imajine w m ap gade yon lòt. Yon lòt panten tèt atè k ap di depi depi e apot Amel di w pral nan lanfè pa gen asòti de la. Bon, sa menm m pap menm okipe l menm sa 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 pa sou mwen. E pa mwen e pa mwen k ap vin ba w views. Sa e bagay w ap chèche m p ap ba w views. Depi depi apot. Nou pa janm konn kisa apot ye, kisa sa vle di apot. Nou wè Amel ka apot? On nèg ki gen bouch sal konsa k ap joure moun sou tout chè legliz a mikwo nan men l ka apot? Hein? M ap di nou bagay, wè tout fanm Amel genyen yo. Mwen rele pastè Marquez Dumerant. Jodi a m nan emisyon sosyete m p ap preche. Sa fè m ap pale antanke òm medya jodi a. M se advantis, m pa pran sa advantis pa manje a. So si Amel abitye pran nou kòm tchanpan, mwen m pa pran tchanpan. Ok so pa menm manke vin atakem paske mwen menm map diw si mwen menm mwen gon chanjman m bezwen fè nan pastè Amel map fèl mwen menm pèsonèlman m pa vle pèsòn ou ta konprann pou vin antre ladann etanke wap vin bat pou pwoteje papaw map kite papaw la m pranw e majorite fanm ou tande kap defann papa Amel konn se fanm Amel pase sou li deja. Paske yo tèlman pramèl pou Bondye, m gen tansyon. Bon, tankou evanjelis sa k t ap di, pa antre nan afè m avèk papa m, apot Amèl. Si Amèl di l pot madanm ni ba li tou nan yon fènwa, l ap pote l ba li wi. Paske 1, li pè pou Amèl pa mete l deyò. 2, li pran Amèl pou Bondye. Depi se manm ki nan legliz Amèl, Amèl se Bondye yo wi, se papa, papi Amèl wi. So mwen menm map di lè nou rive sou mwen poze paske mwen m pa nan griyen dan non. E lè m pale de pa nan griyen dan e pa tankou m pral vin di w m pral antre nan manman w di betiz non non m pa bon nan sa yo. Men yon sèl bagay map montre nou m konn pale. Ok. So tchanpan k rele Magi a poze w paske nèg k avè w la. M pa pral di l se yon tchanpan tou, paske pou yon nèg ta konnen, pou yon fanm, pou yon fanm ap di w dèyè, pou pastè l ap rele papa a, mwen ki, ki dwa mwen pou m ta gen madanm mwen pou l ap rele pastè legliz li papi? E mwen ki jan w rele m? Hein? Pou rele, pou ta rele pastè legliz ou papi, enben mèt te tou pran ak maryaj la, m pote ba, bay pastè a, m di monchè men ekri non w ladan l tou, pase se de papi nou ye. Konbyen papi w gen la? Ou gen papa k te fè w la kòm papa w, ou genyen mwen menm etanke papa, paske depi w marye se mwen k vin papa w, kounye a pou gen yon lòt pastè ankò kòm papi, konbyen papi w gen? Enben si se papa w, tout sa m ka fè pou ou antanke papi, etanke madanm, papi sa ka fè l pou ou tou. Hein? Bon, m tande Amel di konsa ke ou wè nèg la te bay kòb sal, bon mwen menm si m ta vini, m tèlman sal menm devan baryè a m pa tap vini. Bon Amel, bon m ap rantre an Ayiti m montre w m antre anndan legliz ou a pou mete m deyò. Bon, bon, m ap vini menm. M ap vini, m ap antre anndan legliz ou a e m ap fè w wè se mwen pou mete m deyò. Ou wè, ou wè yo di, ka, pijon pa al bat, ou menm pa konnen zwazo pa al bat pijon nan kalòj li. Bon mwen menm m ap antre an Ayiti menm, m ap, m ap chita nan legliz ou a pou mete m deyò. Bon, bon m ap vin sou ou. M ap vini pou mete m deyò. M tande menm devan baryè, se yon favè m ta fè w wi si m vin legliz ou. Ay mwen avè w kiyès ki pi sal? Gade, mwen menm se Sa pwòp swè m wi m manje brother. M pa manje lajan moun non. Se pwòp swè m wi m manje. M travay pou m manje. Ou menm Amel, chak fwa razè pran w legliz la pa kontribye, ou achte tikè ou fè achte tikè pou ou, ou mache nan tout Etazini w ap mache mande wi. Pran kòb nan men moun wi. Pase kay moun chak moun ou priye avè l fò yo peye w wi. Pandan w pran pòz w ap joure moun k ap vann priyè a, e ou menm, depi w priye avèk yon moun ou tou pran l, ou lonje yon anvlòp di m ba li. Chak mwa menm akawont Etazini w genyen wi. Pou yo mete dim sou li wi. Pou yo mete kòb sou li wi. E avèk de presyon ankò wi. Hein? Mwen avè w sa k pi sal. M pa pran dim non Amel. M pa gon fidèl legliz la k peye m non. M pa gen legliz mwen k peye m non. Non. So mwen avè w kiyès ki pi sal la blòdè? Gade w pou wè gade m pou wè. A monchè. Amel gade pou wè mwen avè w kiyès ki pi byen kanpe. Pou w ta wè si gen moun ki sal kiyès ki pi bon menm lè w ta ale pa anndan. Paske w tèlman sal menm bouch ou sal. Ou pa respè bon kòm se yon pakèt tchanpan k anba w tou ou pa respekte yo pou kenbe yon mikwo nan men w sou chè legliz. Alò kòm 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 ou pa gen chè tou. Paske mwen menm m pa ta ka fouti pèmèt mwen pou m ap di de sotiz sou chè legliz mwen paske m gen respè pou li. Ou pa gen respè ni pou tèt ou, ni pou tchanpan k anba w yo, kòm se tchanpan se yon pakèt fatra k anba w, e sa fè yo ret anba w malgre w joure yo. Bon mwen menm, blòdè m, m ap antre ann Ayiti pou w tande. M ap vini. E pa vini w di m vini, ou di m si m vini menm devan baryè a m p ap antre. Bon, m ap vini, m ap kanpe devan baryè a. M ap antre anndan legliz la. Bon, si w pa, si w ranse menm m ap moute chè a. M pa janm pè chay non blòdè m. Gade, gade, Amel pa konn ak ki moun li pran. Blòdè m son moun ki mouri deja wi Amel. M dòmi nan simityè deja, m mouri deja. A, a, a mwen menm wi. Bon m ap vini m ap antre anndan legliz ou. M ap vini m ap antre anndan legliz ou e lè w pran mikwo a, m ap kanpe m ap di, Amel men mwen wi. Men Makès wi, men pastè Makès wi, men mwen. Men mwen w te di k pa ka met pye a. Menm anndan legliz la la. E m konnen w toujou, ou toujou an nond. M ap mete m an nond pou tout medya wè, menm anndan legliz ou la. Pou vin mete m deyò la, pandan m anndan legliz ou a. E pa pye m ou di m ou pa ka mete, bon m ap moutre w m leve defi a, m met pye m anndan legliz ou a. E lè sa m ap kanpe devan tout fatra w yo, devan tout tchanpan w yo. E pou m fè youn gen malè pou yo. I don't know, mwen m pa konnen sa ou pral fè a. Men menm ou menm tou ou pa ka manyen m tou. Bon menm ou menm tou Amel, e pa goumen m pral goumen avè w non. Se baka k sou tèt ou a wi k pap ka manyen m. Se baka grandizè k sou ou a wi k pap ka manyen m nan. Ay ou pa gen Bondye sou ou, se grandizè k sou ou. Ay se yon demon foli grandè k sou ou. Ou pa gen Bondye lakay ou. E sa fè tout moun k anba w e bòkò, e pa lè w al kay bòkò ou tande, ou tande bòkò ap di entèl li ap rele m papa. Wi papa, wi papa. Sa bay, a bay bòkò. Ou wè kòman ou fè tout fidèl yo rele w papi, papa. Sa vle di lè w gentan wè se avèk yon bòkò w ap fonksyone. M te vle di m se yon ajan di dyab, ou pa menm konn sa k dyab. Hein? W ap di m se yon ajan di dyab, ou pa menm konn sa k dyab. Paske si w te konn sa k dyab, lè w di m se yon ajan di dyab, se kòmsi w fè m byen. Ou fè m byen. Paske w pa konn sa k dyab. Ban m eksplike w sa k dyab tande, kòm ou pa konnen. Dyab se pa demon li ye. Dyab se pa lisifè li ye. Dyab se chaje dyab k anndan w se tout endiferans. Dyab se grandizè k nan ou yo. Dyab se tout foli frekan w genyen yo. Dyab se tout bouch ou pa kontwole w ap di betiz sou do moun yo. Se sa k dyab tande. Dyab se foli frekan ke w genyen an. Dyab se sa k fè w pa respekte pèsòn, ou pran tout moun met anba w yo. Dyab se tout fanm w ap kouche yo tande. Dyab se tout moun, paske menm lè yo fin marye, ou toujou a madanm yo anba. Se sa yo k dyab tande blòdè. Sa vle di mwen menm m toujou met nan tèt, depi yon moun kanpe bò kote Amel, m ba w vag. M pa pale a moun ki sou bòt Amel. Paske m vin wè, menm si w te moun pou mwen, Menm si m te pran w pou moun, a la limit ke m konnen ou se fanatik Amel, w ap sipòte Amel, m pran w pou tchanpan, m retire kò m sou w. Paske mwen menm m se moun, m pa fonksyone a tchanpan. E sa fè, ou pa wè kiyès ki fè rèv pou li? Tchanpan Kasi. Fanm k ap mache marye mete nèg deyò, mache marye mete nèg deyò. Fanm ki gon ti peche nan men l kounye a jiskaprezan m te rele ti pastè a, ou wè ki fanm ki fè rèv pou li? Tchanpan Kasi, kiyès ankò? Ki moun serye ki ka fè rèv pou Amel? Eh, bon, ki moun serye ki ka mache avèk Amel tou? Ou pa wè se yon pakèt sousou k ap mache anba Amel? Ou pa wè se yon pakèt nèg ki vin kanpe, papa m Amel fè sesi, papa w? Tonbe dyab avèk papa w la. Amel te konn kòman w fè la? Amel vin jwenn ou tou granmoun, w ap vin rele papa w Amel. Ti grangou, ti soufri. Pa al chèche konn kote travay ye pou al travay. Papa w Amel. Kijan papa w Amel la? Kote moun wap achte figi la la? Amel gen figi pou moun achte? Bon kot kot figi moun wap achte la? Ah m te tande, m te tande blan li menm bon sa m tande l rele blan m pa konn kote ah yon pakèt blan mannan sa ap di oh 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 pa antre nan koze m avèk papa m Amel. Wi pase l bon manje, ay manje wap defann. E pa manje wap defann, e manje wap defann. Se nòmal, papa Amel banm manje, papa Amel banm kay. Parese. Kounye a sa Amel wap tann ki pou baw kay pou dòmi. Kounye a tout glwa wap bay Amel la la pou ti bout kay la li baw pou rete a. Hein? Kounye a pou yon evanjelis ap dim pa antre nan bagay a mwen avèk papa m Amel, pou yon frè fin baw yon kòb, Amel avili w nan tout rezo. Kounye a pou ap pran pòz pa antre nan bagay mwen. Men men nou men men nou menm nou tèt anba. Nou tèt anba. Ay nou pa moun. Sa fè mwen menm m fini. Depi m nan depi m konnen w moun ou nan amèl m depoze w. M depoze w ekskize m paske mwen menm se moun m pa pran pa tchanpan. E sa fè m ap di pa gon moun ki fanatik amèl ki gon bon background. Fè yo ba ou l. Fè yon moun ki fanatik Amel ba w yon bon background. Li pa gen yon bon background. Mande Cassie konbyen nèg li pase. E jiska prezan, pa gen youn ki ret avè l. Mande Cassie, aktyèlman la, pandan l ap viv la la konbyen nèg ki pase sou li. A, se yon pwostitye li ye. Men ki pran levanjil kòm dra, k ap pran pòz li pa sesi, li pa sela, li gen yon pitit nan men l li pa konn papa l. Mande Cassie kot papa pitit li a. Mande l kòman papa pitit la rele. Avan w vin preche sou moun, prezante papa pitit ou a. Avan w ap fè rèv sou moun, fè rèv pou konnen maryaj ou fè yo, kote yo pase. Manyen fè rèv pou tèt ou tou, tchanpan Cassie, pou konnen kisa k pase w ki fè w pa ka ret ak yon nèg. Ay, si w gen lespri Bondye sou w, fò w ret ak yon nèg. Ou pa ka di m ou gen.